Sèl grenn kouzen m nan wi. Yo tiye l Matisan ane a la wi. Li nan udmo, li nan udmo. On sèl grenn kouzen an, on sèl pitit gason manman, on sèl pitit gason manman, on sèl grenn kouzen m nan. Pitit ti sè papa m wi. On sèl la wi. Woy! Mesye nèg yo tèlman anraje, si se pa inisyativ pèsonèl nou fè, gen 8 polisye udmo anndan blende, blende yo an pàn. Nèg yo pa voye bakòp, nèg yo ka pran kou pou nou pa al chache lòt polisye yo menn. Se fè inisyativ pèsonèl nou, nou pran nan polisye rete 2 lòt polisye nou pat ka pran nan lòt blende a menn. Pami 2 polisye yo ki te rete a, men gen youn nou pa wè, e ke yo boule blende a, yon sèl nou vin ansanm avèl, lòt la menm te gentan met pye l atè, nou pa wè misye menn. Mesye si gon nèg ki ka fon kontak, nou Matisan la aktyèlman la. Pa gon chèf ki ka pran responsablite yo. Nèg yo gentan boule yon blende nan men nou. Nou gon polisye udmo n ap chache l, nou pa janm ka wè misye. On 27 èm pwomosyon. Misye rele Max la vre mesye. N ap chache misye, nou pa janm ka jwenn, nou pa gen kontwòl misye. Michla misye rele, on 27 èm pwomosyon. Matisan la nèg yo gentan boule yon blende nan men nou. Men nou gon dezyèm blende la, nou pa gen anyen n ka fè ankò. Bal nou fini, blende a touche. Pwojè ki te la e ki kanpe. E lapolis lan pran gwo kou ankò piske imaj la li vin jwenn nou, m ap gade polisye udmo sa ki atè a k ap benyen nan san, yo di se nèg Gran Ravin a nèg Vilaj ki te gen yon cha ki te pran on pàn, kawotchou l te rache, epi mesye yo anvayi polisye yo a bal. Nou pèdi on ajan udmo, m ap gade l la, on jèn gason byen pòtan ki kouche atè a k ap benyen nan san l silvouplè, on ajan udmo ki la k atè a la k ap benyen nan san li. E kou di, e ou te remake 2 ajan udmo byen si dènyèman ki te nan Vilaj de Dye. E Oh non, ou pa konn sa ka di, se menm inifòm sa a. Hein? E non, m aprann ke te genyen 2, te genyen 2, m aprann te genyen e machin ki te vin bay ranfò. E gen de moun k ap voye voice pou mwen. Fò m di n si voice yo se nan radyo lapolis y ap pase, nou pa gen dwa kòmsi rann yo piblik. E men gen de voice y ap voye ban mwen la jisteman. E sa yon ti jan dekonstonbre m wi, polisye a m ap gade k atè a k ap benyen nan san l la, kou di, kou di, kou di, kou di, kou di. Vrèman kou di, kou di, bagay la, bagay la di, bagay la vrèman di. E polisye m ap gade k ap benyen nan san l. E polisye a k ap benyen nan san l. E resaman nou t ap gade pou n wè 2 polisye ki te akonpanye Izo k ap fè live, k ap fè show. Hein, m ap gade bagay sa, se kanmenm vreman di, hein. Li di anpil, li di anpil, li di anpil, li di anpil, li di anpil. Lapolis lan pran on kou. E non, li di, li di, kou di, kou di, kou di pou lapolis. Vrèman kou di pou lapolis. Li di anpil. Li vrèman di. Li vrèman terib. Polisye ap tonbe toujou nan kondisyon sa a, li pa posib. E pou konn sa k di, se ke polisye yo pa menm konsyan de sa, hein. Polisye yo pa menm konsyan. Polisye a pa konsyan de sa. Hein? Polisye a pa menm, polisye yo pa menm konsyan de sa. Men ou konn sa m ap eseye gade, se ke nèg la sot lakay li maten an abiye, l al travay, epi l pa ka rantre. Li kouche atè a, nan ba lapli a. Hein? E yo di m gen polisye k pran bal. Ok. Epi sa k etone m se ke misye pa t gen jilè pa bal sou li tou. Oubyen èske se pran yo pran jilè a sou li? E Men ban m di nou yon ti bagay. Kesyon ensekirite a, e nou tout ki pou met ansanm pou n jere l wi. Pa panse se sèlman lapolis non. Bon, gad sa k pase nan nan komisarya e Dèlma. Delin Bwaye! Delin Bwaye, mèsi. Ou wè, lapolis jodi a poze lapat sou 5 prezime kidnapè. Mesye sa yo te kidnape yon timoun ki t ap sot lekòl. Selon enfòmasyon yo, se David Jean Baptiste, se misye ki se tonton timoun nan. Misye fè konplo ak plizyè lòt kidnapè, pami yo gon polisye 28 yèm pwomosyon. Epi m ap gad nèg yo, se nèg ou te ka wè nan lari, bon ti bon ti jèn jan. Epi k nan kidnaping. Ou wè kòm yo jwenn nèg sa yo la men dan le sak. Monchè gon jan yo te ka trete kesyon sa wi. E si n tou planifye vwayaj la pou yo, kòmsi yo tou planifye sa. Pase pa bliye, depi yè m ap di n sa, e m ta renmen nou nou tande sa. Gon jounalis ki poze Poutine yon kesyon. Èske ou ka padone yon teworis? Misye di konsa, se Bondye ki padone. Wòl nou se òganize rankont lan. Se rankont lan w òganize pou nèg la, kòmsi ou planifye rankont lan pou l jwenn a Bondye a. Sa sèlman w ka fè pou l. Lè l rive anlè a, Bondye a konn si l ap padone l ou pa. Tankou mesye sa yo, pa egzanp, yo kenbe nan kidnaping nan, epi devan tout peyi a, piske se yon pwoblèm krisyal, nou tou jere sa. Ou konprann? Bon, c'est une proposition, hein. Paske si n pa eseye fè l konsa, pèsòn moun p ap pran n oserye. Hein? Si n pa fè yon jan pou n jere l konsa, pa gen moun k ap pran. M pa ka voye imaj la bay pèsòn moun, dezole. Moun k ap mande m imaj yo, m pa, nou konnen m pa konsa. Dayè imaj la deja deranje m deja. Li kase manm mwen la a. Men gon bagay m ap reflechi sou li, m ap di la a. Kòm mwen wè misye gon mont nan bra l, ki yon ti kras sanble a yon mont yon polisye ki youn nan nèg ki te nan do Izo yo te gen nan bra l. Pase ki sa k pase? E sispann pou pou n sispann pè bandi an wi. Menm jan yo panse yo ka mache sou nou, n ap mache sou yo tou. Men nou, nou tout pè. Nou tout pè. E pa fòt nou, m konprann, nou tout pè. Sa vle di ke yo mèt elimine nou tout, nou pa gen anyen n ka fè, nou tout pè. Ou konprann? Se nou tout ki pè. Malerezman nou pè. Nou pè atake yo, nou pè ramne yo alòd paske n di tèt nou ke yo pwisan epi n pa gen mwayen pou n konbat yo. On moun voye voye ti videyo pastè Claude Lucien pou mwen non tanpri. Kote misye ap pale de moun k ap kidnape moun yo. Fè m jwenn li non tanpri silvouplè. Paske m ta renmen woule l aswè a la. Omwen m ta resouse m. Ti videyo pastè Claude Lucien voye l mwen tanpri. M sonje l te la. Moun k ap kidnape moun. Moun k ap chanje moun pou lajan. K ap sekestre moun pou lajan. Hein? Voye l mwen tanpri. Voye l mwen tanpri. Voye l mwen tanpri. M ap gade 8 mwa yo voye ban mwen la a, yon jèn gason ki kite lakay li e jodi a k pap tounen ankò. Gon zanmi ki di ke nèg ki nan do Izo yo se fo polisye yo ye. Ann ale. Kidnape moun, yon moun ki vyole fi, yon moun ki sekestre moun pou revann yo, la Bib kondane yo a la pèn de mò. La peine de mort est divine. La peine de mort est une décision par arrêté de Dieu. Moun k ap retire la peine de mort lè gen pwoblèm nan yon peyi, se moun ki revòlte kont lajistis. Yon peyi pa ka pa gen la peine de mort. Paske tout peyi ki pa gen la peine de mort ouvè au vagabondage sans fin. Il faut que la justice prononce des jugements proportionnels aux crimes commis. Si krim nan pa jwenn on jistis ki pwopòsyonèl a li, krim nan p ap janm sispann. On peyi ki retire la peine de mort lakay li, se on peyi ki kondane pou vagabondaj devore l. Li p ap janm anyen, paske jistis p ap janm kapab etabli nan peyi sa a. Jodi a, tout moun ap pale de nouvèl konstitisyon ann Ayiti. C'est le moment pou pwostitisyon sa konstitisyon 87 la te mennen ban nou an sispann. W ap kidnape moun, Egzòd 22, vèsè 20 trè klè. On moun ki kidnape moun, on moun ki vyole fi, on moun ki sekestre moun pou revann yo, Labib kondane yo à la peine de mort. Depi nan Jenèz nou li sa. Si par un homme le sang d'un homme est versé, par un homme son sang doit être versé. C'est la dispensation humaine, le gouvernement humain. La peine de mort est divine. La peine de mort est une décision par arrêté de Dieu. Tout kote yon moun retire la peine de mort, ou kondane peyi w pou enjistis detwi l. E si Ayisyen k ap sèvi Bondye konsyan de la vérité biblique, yo tout te dwe leve vwa yo pou yo di wi à la peine de mort, non à l'impunité. C'est le moment. Egzòd 22, vèsè 20 trè klè. On moun ki kidnape moun, on moun ki vyole fi, on moun ki sekestre moun pou revann yo, Labib kondane yo à la peine de mort. La peine de mort est divine. La peine de mort est une décision par arrêté de Dieu. Moun k ap retire la peine de mort lè gen pwoblèm nan yon peyi, se moun ki revòlte kont lajistis. Yon peyi pa ka pa gen la peine de mort, paske tout peyi ki pa gen la peine de mort ouvè au vagabondage sans fin. Il faut que la justice prononce des jugements proportionnels aux crimes commis. Si krim nan pa jwenn on jistis ki pwopòsyonèl a li, krim nan p ap janm sispann. On peyi ki retire la peine de mort lakay li, se on peyi ki kondane pou vagabondaj devore l. Li p ap janm anyen, paske jistis p ap janm kapab etabli nan peyi sa a. Jodi a, tout moun ap pale de nouvèl konstitisyon ann Ayiti. C'est le moment pou pwostitisyon sa konstitisyon 87 la te mennen ban nou an sispann. W ap kidnape moun, Egzòd 22, vèsè 20 trè klè. On moun ki kidnape moun, on moun ki vyole fi, on moun ki sekestre moun pou revann yo, Labib kondane yo à la peine de mort. Depi nan Jenèz nou li sa. Si par un homme le sang d'un homme est versé, par un homme son sang doit être versé. C'est la dispensation humaine, le gouvernement humain. La peine de mort est divine. La peine de mort est une décision par arrêté de Dieu. Tout kote yon moun retire la peine de mort, ou kondane peyi w pou enjistis detwi l. E si Ayisyen k ap sèvi Bondye konsyan de la vérité biblique, yo tout te dwe leve vwa yo pou yo di wi à la peine de mort, non à l'impunité. C'est le moment. Humm c'est le moment Pasteur Claude Louissaint c'est le moment Enben mesye c'est le moment ti sa n gen la yo sa n ap fè avè yo Etazini nou konn gen pèn de mò Ozetazini damerik nou te konn sa non Nou ka pat konn sa Sa Etazini konsidere tèt li kòm matris de la demokrasi lakay li gen pèn de mò. Sèt istwa kòmsi m ta di y ap met nèg nan prizon, prizon pral kraze a. Nan. Pa, dayè nou deja se yon ti peyi fèb deja, nou pa menm gen mwayen. Kote n ka gen kòb pou n ap bay nèg manje 24 sou 24, 3 fwa pa jou? Pa gen posiblite sa a. Petèt yon nèg ki fè yon ti bagay, men gen de jèm lè nip. Si w vle konprann, w a konprann. Gen de komin anndan peyi a, nèg a gon sèl bagay li fè pou l voye w al jwenn Bondye, Bondye a jije w paske pa gen espas isit pou yo fè sa. Nèg yo boule yon blende. Hein? Nèg yo boule yon blende. Blende ke nou peye ak kòb nou, n achte ak kòb nou, nèg yo boule l. Hein? Sa vle di ke se de pwoblèm ki pou rezoud. Sa k pou fèt la, jan nèg yo toujou di l nan langaj yo a, ann fè l on fwa. 5 ti grenn nou pran la jodi a pou pri sa. La dispansasyon sosyal. Èy pou èy, dan pou dan. Mwen m renmen anpil m pap baw manti. Mwen renmen e e e m renmen kòmsi egzòd. Humm. Nèg yo boule cha. E fò m di w depi byen bonè wi nèg yo ap reziste y ap goumen depi byen bonè nèg yo ap reziste y ap goumen ok mèsi anpil zanmi an di m zanmi an voye di m gen 27 eta. Gen 27 eta pèn de.